Kote w konnen m? M te bezwen konnen w? Èske m te bezwen konnen w? Donk, w ap mache pran nèg moun, pa vre? Epi w gen pou w jwenn lakay ou, se timoun ou ye devan paran w, pa vre? Pandansetan, pak anba pye w nan lari, pèsonn pa konnen l. Talè, m ap mache pran nèg moun. Fè m konprann sa w di an. Nèg sa k nan men w lan, pou kiyès li ye? Pou ou li ye? Ki nèg ki nan men m? Wè nèg sa k nan men w, w avè l la se nèg mwen li ye. Epi w gen odas w ap kale je w gade m toujou? W ap gade m nan je? Wè madanm, jiskaprezan w devan lakay mwen w ap sal kò w, pa manyen m. W ap pale de nèg pa m, men mwen de kisa w ap pale. W ap moute sou mwen ti bouzen. Ou devan lakay mwen, kontwole w la pale. Fè tan. On ti pa bon ye w ap di m kontwole m lè m ap pale avè w. Ou panse m pa t ap konnen? Ou pa wont pou w ap zanmi w ankò bon zanmi w konnen l renmen w nèg epi se nèg sa w ap file? Hein? Ou konnen l renmen nèg la? Se nèg sa ou pase dèyè w al pran? Ebyen nèg sa w al chèche pou pran nan men zanmi w lan, li pa t janm pou zanmi w lan. Se mari m li ye. Ou tande sa m di w la? Voye nas ou yon lòt kote. Paske nèg sa, li gen mèt. Ou wè nèg sa, si w pa poze w ansanm avè l, lè w wè l ou pa twaze l, ou pa koupe l kout je, sa w wè m fè jodi a, se pa li sèlman m ap fè. E w wè pwochèn fwa m pran w deyò a, se anndan m ap antre m al pran w.